E se zam nan pèdi men. Pandan m sou lèlye epi m kwaze avèk yon epi misye manzè met pil tòk sou mwen men. Yo konnen mesye mafya m ye bagay m pa ka fè kaka nan studio. Manzè met pil tòk sou mwen epi lè m rive nan baz l ap mande m zam nan men. Lè m tape m ba l. Oh! Konnen w kite yon ti lady bòkyè, gon zam sou ou men. Sa te ka rive. Shit, wè sa m ap di w lan wi men. Hey! Antre vit! Te marye a! Pase pi vit manman! Kounye a pou kite yon ti lady bòkyè pran zam nan mwen, e sa m ap di w lan e dezòd. E bay ti brekè sa yo wi men. Ti mawozo sa w fè depi yo vle tete yo la nenpòt bagay ki nan men yo y ap bay li wi men. Se ou k nan studio ou kwaze yon lady men. M kwaze yon lady, ki bagay lady de wèl sa men? Macha konn nan tout bagay lady sa men. W ap kite l, w ap kite l fè kaka sou ou, w ap kite l detone. Pou lady ap pran zam nan menm men. Ban m di w men. Sa gen, Wòse. Ou fè l kado zam nan oubyen ou pa? Mesye, avè zam nan m brase, li k ban m manje. Ou pa konn sa. Ou pa konn sa. Èske m te ka ni kale m fè l kado? E mwen menm, jan m t ap fè brase, kot vi m ye mesye? Kot sa nou pa ka konprann nan? Istwa misye a tèlman enteresan, m ta renmen gade dezyèm epizòd lan. An m di w yon bagay frè, wè mafya, mafya pa janm damou. Yon ti lady vle ba w grenn bagay la pa piye epi zam ou nan men w ap fout li bwa. Ou kite l dezame w. Ou gen sèlman 45 minit pou w antre bò isi avèk ni lady a ni zam nan. Non bòs. Wè wè n gon chans. Ou fè don ou konn fè tèt ou. M tande ti Meksiken gen plan pou l atake zile a. M gentan motive tout nèg yo wi. Nou pap fè lach non. Chèf, e pou sa m veye nèg yo wi. Zile a e pou nou l ye. Fò n met kran pou n goumen. E sa m ta di tou wi chèf. Ou peye nou fò n travay. Men afè bagay pran zile a nève m. E mwen k 100 rimè a. Sa vle di nèg yo sipoze motive chèf. Nou pa bay nèg yo zam pou granmesi. Yo jeneral, tout sa k pale a la, tout sipoze an aplikasyon. Konnen mwen m pa ka ret la twòp, fò m al sou pòs wi.